la wi, pou ou m vin la wi. Kòman w ye? Kòman pou mwen vini, madanm? Pou ou m vini menm wi. Sa m tande konsa? M pa konprann non. Kòman w fè vini sou mwen konsa? Kisa m tande w fè ti patnè a konsa? Ki ti patnè, madanm? Ou pa konn ki ti patnè? Non, m pa konnen non. Zo Bruno wi. Wi, sa k pase? Bon, kouman nou menm Ayisyen, kouman nou fè sanwont konsa? Bon, madanm, ou pa rekonèt mwen, ou vini moute sou mwen konsa. Kòman m fè pa rekonèt ou a? Ou pa rekonèt mwen, ou vin moute sou mwen konsa. Semèn pase a, m pase ret kay Zo Bruno, m konn w ap manje kay Zo Bruno. Epi pou m tande ou menm ankò ki koz mò Zo Bruno. Monchè madanm, e pa mwen menm sèl ki fè aksyon. E pa ou menm sèl, kiyès moun ki fè l ankò? Se ban m yo ban m yon bagay pou m fè. M fè l. Se yon zanmi m ki te ban m yon bagay pou m mete nan yon bagay pou m tiye mesye a. Bon, malgre m fin fè l, vrèman, konsyans mwen vin repwoche m. Konsyans ou repwoche w, ou pa t gen zòrèy lè moun nan t ap. Ou menm ou pa t gen bouch lè l t ap ba ou la pou te di non. Ou konnen aprè lè w fin fè yon seri de bagay, se aprè w reflechi, madanm. Non, nou menm Ayisyen nou sanwont amò. Ou pa wont? Lè fini ou gen kran w ap mache sou lari a tout moun ap gade w, ou pa wont? Men kòman pou w wont la madanm? M pa konprann ou tou non. Ou pa rekonèt mwen ou vin konsa w mete moute sou mwen konsa. Si m pa t rekonèt ou m pa t ka vin sou ou konsa. Non ou pa rekonèt mwen. Si m pa t rekonèt ou. Bon pou sa Sobrino fè pou ou? Pou sa Sobrino fè pou ou menm pou koz mò Sobrino? Madam, m vin fè bagay la. Ou pa wont avèk fanmi l yo. Lè w wè fanmi l yo kòman w gade yo nan zye? M vin fè bagay la, bagay la touche m. Ok, li touche w, men koulye a l touche w. Wi. Bon nou menm Ayisyen kòman nou ye konsa? Men nou chen anpil. Jan w wè ou fè pou Zobrino a konsa w te ka fè pou mwen menm. Ou ta fè pou pitit mwen. Ou te ka tiye mari m tou. Mwen panse se t on moun ou te ye lè m te wè w m wè w te gen figi moun. Franchman pou Bondye te on moun ou te ye. Vrèman sa enève m. Bagay la fè m mal menn. M pa t janm panse se t on moun konsa w te ye. Yo resi pran atò blan. Ou fin mete m nan deran. M pa ka gade nou menm, m pa ka gade nou. Vrèman m pa ka gade nou. Nou enèvan. E joure dam nan pou n joure m la pou aksyon nou fè a menm. Ki aksyon nou fè sa? E sa w te ban mwen pou m te touye e zanmi an menm? M pa t voye w tiye non. Ou pa t voye w tiye? E sa w te ban mwen pou m te mete nan kleren anba li a? M ba w yon bagay pou w mete ladan l jis pou endispoze l. Lè l bwè l ap endispoze epi lè l vin rekonèt li, l ap tou dejwe, l ap foudraye, l ap fòl. Men m pa t voye w tiye. Monchè bagay la se pou m tiye l te ou te ye. Ou pa ka di endispoze depi endispoze l ka mouri. Li pa t gen moun. Ou te deja genyen pou detwi lavi nèg la, ou detwi. Kounye a ou pa gen, ou pa wont? Ou gen kè ou pran pou w detwi lavi. Kiyès ki te ban m lide a? Kiyès ki te ban m lide a? Monchè ou mechan menn. Nou mechan. Nou pa, ou pa ka di nou mechan. Nou mechan se ou ki te voye m pa t gen sa nan lide m. Se ou ki te mete plan devan m. Bon nou ayisyen jan nou fè mechan konsa. Nou, ou byen di wi se ayisyen ou ye ou pa kab retire tèt ou. Ou konnen sa w fè a se yon bagay ki di anpil. Ki kè ou genyen? Monchè ou konnen m pa renmen lè w ap di m bagay sa. Ki kè m genyen? Ki kè nou genyen? Blan, kite m di w, kite m esplike w. Ou se yon kou ou t ap kouri la, w ap kouri dèyè m la pou ban m bagay la la. Ou bouke kon bourik. Konnen w ap retire tèt ou, kon w ap akize m, e pa vre? Kòman w gen kè pou kanpe pou wè yon fanmi k ap kriye, ou detwi lavi nèg la, avni nèg la, okontrè nèg la, li gen anpil bagay li te ka ede nou ladan blan. Jis m te ba ou l pou fè l distrè men aprè ou lè l t ap Si yon moun ap koute nou, n ap met moun nan devan apre sa n ap retire tèt nou. Sa vle di si lapolis te vin arete m kounye a la se ou t ap retire tèt ou, mwen menm m pral nan prizon. E tou nòmal pou yo ta arete w paske se ou menm ki tiye l, ou detwi lavi l. Monchè, ban m di w yon bagay. Men lè w t ap kouri dèyè m ou te swe tankou bourik lan pou te ban mwen l lan. Men sa w pa konprann, m pa t kouri dèyè w, jis m te rive kote w te tiye l. M te kouri dèyè w, lè w jwenn ou mete l ba li jis pou l endispoze. Pou fè kisa? Pou endispoze l. Ban m di w yon bagay. Lè l endispoze a, sa k t ap pase aprè? Annapre, l gen dwa vin reveye l ap demi fòl, nèg la ap toujou rete viv. E wi. E pou fanm nan w te voye m touye l wi. E pou fanm nan. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Bon m gen madanm mwen, ou pa gen. E paske w pa genyen ki fè w tiye nèg la jis pou te pran l. Monchè, m pa nan pale anpil avè w. Ou vin fè m fè aksyon an, pa gen pwoblèm. Lè lapolis vin arete m kounye a, ou menm tou m ap fè w pase pran. M pa ka rete ankò. M pa ka pale anpil. Al fè wout ou baz. Wi, ale non frè m. Sèlman w avè yo nan lari a papa. Ou konnen moun ki voye a e li k touye. Ok. Mesye, vrèman vre nou fin detwi lavi nèg la men se pa yon bagay nou te janm dwe fè non paske lè w byen gade nou 3 zanmi. Epi kounya la vrèman m ba misye bagay la li detri lavi nèg la men m pa t dwe fè l paske kounya la nou rete men malgre sa m e ti blan kounya li on bò mwen on bò bon divizyon vin met men nan bagay mal. Nou ansanm n ap manje ansanm n ap bwè ansanm sitou pou ti blan menm lè ke m ta vin ak on aksyon konsa m ta di w on bagay konsa ou pa t janm dwe aksepte ansanm avè m paske. Ou manje lakay nèg la maten, a midi, aprè midi, pafwa e menm dòmi ou dòmi la, epi kounye a ou fè yon tenten konsa. Misye pi malfektè ke mwen toujou, bagay sa li pat dwe fèl. Sa vrèman fèm mal. m t ap konn zanmi m. Sa k gen menm frè m? Ou konnen, e nou twa zanmi. M te pran ti kòb nan bòlèt la, menm lè w gen madanm ou. M pran ti kòb nan bòlèt la, m ap ban nou chak algo. Misye pa ladan non. Non monchè, pa ladan non. Pa bon monchè. Monchè, m ap ban nou mesye. E afè pa m nou ye, pou m ba nou chak yon algo. Monchè. E sa k vle di zanmi an mesye. Ok, jwè. Monchè, respè. Anpil love, frè. Anpil love, anpil love. Hey, gen lè w ba misye pi fò pase m wi. Non monchè, bon. Monchè, men fòs li ye. Pa m nan pi fò. Ebyen mesye, e pou sa k fè m te rele nou la, paske nou konnen e afè pa m nou ye. Ya, respè. M pa fè anyen pou m pa. Amen, kolòn. Ya, pa gen pwoblèm frè m. Ebyen, dakò, ok. Amen, n ale zong la. Ebyen, n lage m tande mesye. Ok, ok, pa gen cho. Yes, sa gen madanm nan mwen. Ya, nèt frè. Yeah. Se bagay sa ki tèlman ap domine m mesye, bagay la domine m anpil, m fin fè aksyon an, bagay la vrèman domine m anpil. Jan patnè sa bon zanmi m mesye, ouff, pa nan mwen menm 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 menm, bagay la toumante m, bagay la toumante m anpil, m fin fè aksyon an, pou nèg la ban m remèd pou tiye nèg la. Sa m nan di la ti blan? Nan kisa m nan ye la ti blan? Nan tiye moun? Ah, m te gen pwoblèm la, m tèlman domine avèk aksyon sa m fin fè a, m fin fè aksyon an, bagay la fè m mal. Nan frekante vye zanmi wi, zanmi an ban m yon bagay m tiye zanmi an, m fin fè bagay la kounye a bagay la toumante m. Kounye a ou kite zanmi lage w nan tou, e pa vre? Ou konnen lè w byen avè moun nan pafwa ou byen avè moun nan ou pa konn kiyès li ye. Lè w pa reflechi tou se aprè m ap vin reflechi m pa t dwe fè sa. Ou pa konn bay lavi, ou pa gen dwa detwi lavi yon moun konsa. Ou mal fè sa wi, epi tou e pa tout zanmi ou genyen ki pou di w fè la pou fè la. Fòk ou reflechi a ou menm. Epi zanmi sa tèlman te chè pou mwen, lè m grangou, kenpòt sa l genyen l ban mwen, m pataje avè l. Bagay la vrèman fè m mal. Bon, e nan bagay sa tonbe kounye la, m tou konn kiyès ou ye la, m avè w nou tou fini, m pa gen kenn pale anpil m ap fè ankò. M tou ale, ale fè m. Mesye men kounye a men tout moun vire do ban mwen, m pral lage pou kont mwen. Nèg ki fin banm bagay la pou fraksyon an, men li menm li gentan vire do ban mwen l lage. Li fin lage m, kounye a m vin sese pou kont mwen. Lè tout moun kounye a mache nan lari, yo pral wè m tankou gwo asasen. Epi nèg la banm bagay la, li menm li retire tèt li. Kounye a sa m pral fè mwen menm? M pral viv kounye a vire tounen la m ap panse avèk zanmi an m fin fraksyon an m pa t dwe fè l vre. E bon zanmi m, lè m grangou se li m rele. Monchè wè nan lavi sa yon moun fò w reflechi avan w aji. Men l twò ta pou mwen. M ap asèpte m pran konsekans mwen pou kò m. Se lavi, fò m ale. Fò m al. Sa w gen la a? E blon vin pran isi. E blon vin pran, foli blon genyen. Met so nan lavi moun. Kite ayisyèn yo la vin pran blon. Tou fo. Ap janm fè sa ankò, abandone ayisyèn ap pran blan. Foli blon te genyen. Mwen m ret konsa nan fredi a. Ti bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. M pa kwè m ap viv anpil non, tèlman m ap panse a bagay sa. Oh baz, ban m yon ti kal manje non. Oh manje non madanm, ou mèt manje wi. Mwen jwenn yon bon pane wi. Oh manje a bon wi papa. Ki manje k bon an? Manje sa w di k bon an? Ah cheri bon ou konnen se manje gason. Ah ou pa konn gou bouch ou. Genlè ou pèdi gou bouch ou menm. Gason ki fè l m ap toujou wè l bon. Gason ki fè l men nou menm granmoun nou pa t moutre nou anyen menm. Bon! Ay! Ban m di w Belize. Eskize m. Non, genlè granmoun nou pa t moutre nou anyen menm. Moun nan vès. Te byen pwòp anyen menm. Gade kounya tristès ap anvayi m. Yo men. Ou m tap konn zanmi m. Sa k gen menm frè m? Ou konnen e nou 3 zanmi. M M pran ti kòb nan bòlèt la, menm lè w gen madanm ou. M pran ti kòb nan bòlèt la, m ap ban nou chak algo. Misye pa ladan non. Non, monchè, pa ladan. Pa ladan non. Pa bon, monchè, bon. Monchè, m ap ban nou mesye. E afè pa m nou ye, pou m ban nou chak yon algo. Non, monchè. E sa k vle di zanmi an, mesye. Ok, jwè. Mesye, frè nou ye, mesye. Monchè, respè. Anpil love, frè. Anpil love, anpil love. Hey, gen lè w ba misye pi fò pase m wi. Non, monchè. Monchè, men fòs li ye. Pa m nan pi fò. Ebyen, mesye, e pou sa k fè m te rele nou la, paske nou konnen e afè pa m nou ye. Ya, respè. M pa fè anyen pou m pa. Kolòn. Ya, pa gen pwoblèm, frè. Ebyen, dakò, ok. Ebyen, n ale non, bla. Ebyen, n lage m tande, mesye. Ok, ok, bye. Yes, sa gen madanm nan pran. Ya, tèt frèt. Yeah.